Zanmi entènòt Toxic FM, Télé Toxic, Info 91, jodi a nou retwouve nou ankò yon fwa ri Alexandre Pétion, kote nou remake jèn yo ki mete ansanm k ap netwaye kanal aprè yon ti tan nou te pase nan zòn nan kote nou te wè yo te ap mande asistans lamèri TPTC. Yo pran inisyativ pou netwaye yo menm pou kont yo. Se yon plezi Kelly Lucien pou nou gen w nan mikwo Toxic FM. Di nou non, inisyativ sa kiyès ki vini avè l e ide an menm kiyès ki vini avè l? Bon, tou dabò n ap di le grand architecte de l'univers mèsi dèske li te kapab prete nou jounen an pou nou te kapab reyini la. Epi n ap di lemonn bonjou e bonswa tou e n ap di Radyo Toxic tou. Mèsi dabò, tou dabò tou, an premye lye, se li menm nou wè anfas an nou. Sa fè 2 fwa ke nou rankontre Radyo Toxic. Mwen menm, aktyèlman, m ap travay nan radyo Tele Klin 95.1, epi apre sa tou, mwen se yon tou envite nan Voix de la Paix, nan Radyo Idéal, dot radyo de la vil, men aktyèlman, mwen nan radyo Jan Vonvon depi lari Lopital. E frè m ak sè m yo k ap viv nan kat kwen tè lemond antye a, sitou espesyalman peyi Dayiti, si nou ta vle di lavil de Pòdepè an palan de lari Lopital, nou gen yon kannal ki soti antre ri Dikè, ki pase ri Estenyo Vensan, ki pase nan ri Dumas Estime, epi ki vin pase nan ri Aleksann Petyon, kounye a ki tou vire nan ri Lopital. Men lè li rive nan ri Lopital, sitou dèyè depo, dechè bloke kannal la. Kounye a se de seri de jèn eleman ki nan katye a, e mwen menm se la tou, mwen se yon viktim tou. Chak moman lapli a ap tonbe, se pòtay la m fèmen. E mwen m di konsa ke m p ap ka kite lòt zanmi pa m yo, vwazinay pa m yo pou m ay rete yon lòt kote. Si dlo a pa pran yo, se pa mwen l a pran. Men, frè m ak sè m yo, nou menm k ap viv lemonn antye, sitou dyaspora, nou dabò tou, mesye sa yo y ap fè ti bagay sa a la, ou wè y ap fè a la, se lwe yo lwe bouwèt. Yo pa gen pèl, yo pa gen bouwèt, yo pa gen menm yon ti bagay pou yo ta bwè dlo. Alò n ap di monn nan, moun ki gen bon kè nan dyaspora a, tanpri, wè sa yo te ka fè pou nou. E otorite de lavil yo, paske daprè Women 13, le vèsè premye, tout otorite depan de Dye. Alò, otorite lavil yo, lamèri, trawo piblik, SEPREN, sèvis anviwònman, kèlkeswa de moun ki kenbe bwat, souple, fè yon entèvansyon dan limedya pou nou, paske nou, kalkile w byen, moun nan. Pòdepè la, se yon kote tout kote k ap bay moun. La nan vil la la, si yon moun gen yon ti tolye, èske li ka kite l poutèt yon ti dlo, se pa rivyè, e pa ravin. Se yon dlo ki fè mas akoz de dechè, fatra, e menm si yo ap netwaye la, dan limedya, nou poko janm wè otorite san nou di Radyo Toksik mèsi tou, se paske li menm ki voye jounalis pandan 2 fwa la ki vin vizite nou. Alò, frè m ak sè m yo, nou gen plis bagay pou nou di ankò, men se mesye k ap travay la, nou pral, n ap entèveni pou yo pale sitiyasyon pa yo, e kisa y ap bezwen tou nan moman sa, nan moman difikilte sa, nan moman soufrans sa. Nan moman soufrans lan, moun ri Aleksann Petyon alenteryè ladan. Lè w rive bò kannal la, lè w rive nan ri Lopital, ou pral jwenn yon mas, yon pisin. Sa e pisin sa a, se yon pisin, monchè, ki pa fè nou byen. Men, frè m ak sè m yo, legliz, kèlkeswa de moun ki gen de bòn volonte, k ap wè videyo sa jodi a, jodi a se 19 novanm 2025, sa vle di, si n ap gade, apre kèlke jou ce sera la fin de ce année men eske nou menm tou gade ane pase e si nou ap gade 22 desanm pou rive 24 desanm sa k te pase de la fabrik e nou wè nou menm la tou bagay la ka vin pi mal pou nou antoulèka frè m ak sè m yo n ap depi kounya Nat piti, kay piti, nat anba bwa, tout sa nou ta vle dispoze voye. Antoulèka mwen menm tou, nou ta bezwen fè yon transpè pou zòn nan se 33 74 85 02. Epi tout bagay ap konplè, ap disponib de katye a, de kominote a k ap viv la. Mèsi. nou.